Pèp ayisyen, zanmi konpatriyòt mwen yo ki toupatou, se Edwin d'Haiti, mwen vin fon chita pale ak nou. Jodi a, mwen pran tan m, mwen obsève, mwen gade, mwen idantifye pou m wè ki kote nou pran tout bon vre. Efektivman, nou wè peyi a ap fin kraze. Yon gwoup moun monte nan pouvwa. Yon gwoup moun fè konplo avèk entènasyonal, yo touye yon prezidan. Yon gwoup moun ki depi prèske 3 lane okipe yon pouvwa, yo pa gen opozisyon anfas yo, yo pa gen okenn gwoup ame anfas yo, yo pa gen okenn moun ki anpeche yo ta fè yon bagay serye. Eben yo pran peyi a, men ki bò yo mennen l ba nou. Yo pran peyi a, men kisa yo fè l tounen pou nou. Jodi a, Ayisyen pa ka chita nan lakay li. Jodi a, yon moun ki te travay, ki fè yon ti bout kay, li pa ka dòmi ladan l, li oblije ap dòmi nan raje. Jodi a, yon moun ki te fè tout vi l gen yon ti machin, li pa ka pran l pou l monte l pou l al travay. Jodi a, yon moun ki te travay tout vi l, ki fè yon ti ekonomi, l mete l de kote, eben l pa ka konte sou li, paske kidnapè fin dechèpiye l. Jodi a, yon moun ki te fè vi l, ki jodi a panse ke li pral pran retrèt li pou l kouche trankil lakay li, bwè ti soup li, ebyen, li oblije ap kouri monte maswife, kite zòn lakay li e vwa menm pou l ale nan pwogram menm peyi k ap chèche kraze yo a pou yo al jwenn li. Enben, nou tande kri nou, pèp ayisyen. Nou tande kri chak grenn ayisyen ki toujou kwè nan peyi sa a, men k ap chèche yon moun, k ap chèche yon lidè, nou kapab di, men k ap chèche yon vwa ki pou kapab mennen yo sou wout ki se wout devlopman an. Nou tande anpil son k ap pale. Nou tande revolisyon. Nou tande moun ki di entèl depi l vin la bagay yo pral chanje. Nou tande tout lòt moun k ap chita pale sa k mande akò. Nou tande anpil akò siyen tou. Nou tande anpil chita tande ap fèt. Men pèp ayisyen, an nou konprann, ouvè je nou! Paske prezidan Jovenel te kòmanse kale l pou nou, m gen enpresyon nou rekite l ap fèmen nan men nou. Èske lou, èske moulong, èske chat, èske rena kapab chita sou menm tab pou yo di y ap diskite? Èske n panse n kapab kwè nan diskisyon yo a? Nou p ap kapab kwè ladan l, nou konnen se jan y ap fè pou yo kapab manipile nou. Paske yon rena rete yon rena, yon chat rete yon chat, yon moulong rete yon moulong, yon lou rete yon lou. Se lanati ki fè l konsa. Donk nou pa ka kite moun ap amize avèk nou sou pretèks nou pral chita pale, nou pral chita tande pou n sòti peyi n kote n ye la. Pa gen okenn, okenn, okenn moun, mezanmi, k ap sòti peyi nou nan sa l ye la, si se pa nou menm ki pran ak de men nou sitiyasyon sa a pou nou ale kote n bezwen l lan. Wi, pawòl la dous. Wi, pawòl la bon. Jodi a se revolisyon ke l ye. Enben, revolisyon an li gen yon jan l fèt. Revolisyon an pa ka nan chita pale. Revolisyon an pa nan chita tande. Revolisyon an pa lan di ban m ti pòs sa a pou m ka fè sa. E nou abitye ak moun sa yo. Nou abitye tande diskou sa yo. Yo toujou mete n chofe nou, mete n devan. Epi chak nèg ale pou y al regle zafè pa yo. Sa k te pase nan antèman an, oubyen sa k te pase nan vèy la, li p ap pase nan antèman an. Nou abitye ak san sa yo. Nou abitye avèk san si sa yo, pèp ayisyen. Jodi a, leve je nou, kale l! Se a nou menm pou nou pran desten nou an men. Wi, revolisyon an fò n fè l. Wi, revolisyon an fò l fèt! Pa gen chita pale. Se grenadye alaso ke l ye. Nou jodi a nou gen yon sansi nan pouvwa. Li pa ba nou regle anyen pou li. Moun ap mouri pasi pala, se pa pwoblèm pa l. Timoun ap vyole, timoun ap tire, yo tire timoun nan tèt, sa pa di l anyen. Eben nou menm, nou rete kwè ke kèlkeswa solisyon k pral fèt, se ak li pou n fè l. Jodi a yo pran pouvwa a, yo li dous nan men yo, y ap koupe rache, yo touye yon prezidan, yo alèz, yo gen tout fòs ki pou veye yo, pandansetan nou menm nou nan lari. Eben, pa gen de mouri, konpatriyòt. Pa gen de mouri. Jodi a peyi a divize an de kan. Se a ou menm de chwazi ki kan w ap ou ye. Gon kan ki rele kan malfini. Kan malfini sa se Ariel Henry avèk tout ekip ki t avè l yo, kèlkeswa kote yo te ye ki te patisipe ni nan touye prezidan e ki patisipe nan mennen peyi a kote l ye la. Lòt kan an, se kan patriyòt yo. Ou menm ou dwe chwazi ki kan w vle. Èske se kan patriyòt yo? Sètadi de moun ki kwè ke jodi a, se yon sèl kout kle l ye, sa vle di revolisyon. On sèl kout kle sa vle di revolisyon. M pa bezwen konn ak kiyès li pral fèt. Men revolisyon nou menm n ap konprann, yon moun k ap pale de revolisyon li p ap chèche djòb. Yon moun k ap pale revolisyon, li pa vin chèche negosye ti pòs. Yon moun k ap chèche revolisyon, li p ap sansib pou sekirite pa l. Paske nan revolisyon, se grenadye alaso, sa ki mouri, zafè ya yo. Gen anpil zansèt nou yo ki te tonbe, gen anpil patriyòt ki te tonbe pou te ba nou peyi sa a. Jodi a, konbyen nan nou k ap tonbe deja? Konbyen nan nou ki tonbe deja? Anpil nan nou tonbe nan peyi a nan moman sa a, pandansetan nou pa nan revolisyon an. Ebyen, si nou menm n ap jwe ak mesye yo, ebyen y ap fini avèk nou nèt e y ap remèt peyi a bay papa yo, y ap remèt peyi a bay manman yo, y ap remèt peyi a bay moun ki mete yo fè djòb la, paske nou menm nou lach. Jodi a pèp ayisyen fò n sispann lach. Pèp ayisyen fò n leve. Yo te manipile nou pou n te touye Jovenel, nou te fè l. E jodi a nou konprann jwèt la. Reveye nou! Reveye nou! Pa kite yo jwe ak nou. Nou kapab konprann. Wi, jodi a fò n kwè l. Nou wè dekom pran pou nou la a. Sa vle di ke nou dwe mete nou an avan. Mete nou sou gad nou. Pran sak nan men nou. Manchèt nou, pikatchouka nou, kèlkeswa sa n genyen kòm zam. Jodi a se revolisyon l ye. Fò n mache pran mesye yo, mesye dam. Fò n mache pran yo. Wi, nou pa ka kite peyi a ap trennen konsa. Ayiti p ap kraze. Se nou k pou kraze yo. Ayiti p ap kraze. Se revolisyon l ye mes chers amis, mes chers compatriotes. Revolisyon an fò l pase pran tout moun. Nou pa ka pral fè Ayiti nou vle a ak menm moun sa yo. Se domaj, n ap pale de revolisyon epi nou pran menm rena yo, nou pran menm lou yo, nou pran menm, nou kapab di menm kòbo yo, nou pran tout moulong chat, nou remete yo ansanm pou n al fè yon nouvèl Ayiti. Li p ap posib. Nouvèl Ayiti n bezwen p ap fèt ak yo. Se yo k pou pa la pou Ayiti a fèt. Paske jodi a gade sa y ap fè, se nou menm y ap elimine pou yo gen Ayiti pa yo a. Si y ap elimine nou, yo mete gang toupatou pou sène nou, pou kraze nou, pou vòlè nou, pou vyole nou, pou touye nou, paske Ayiti pa yo a se li k bon pou yo. Ebyen fòk nou reveye nou pou n defann Ayiti pa nou an. Mezanmi, jodi a, li 18 janvye, 7 fevriye, fòk peyi a pran yon lòt touni. 7 fevriye, fòk nou ale pou n mete nan palè nasyonal la moun ke nou vle a. Jodi a, mes chers amis, li 18, 7 fevriye pa ka fèt avèk moun sa yo. Fòk nou pran pouvwa a pou n remèt pouvwa a popilasyon an avèk yon ekip ki kwè ke pou n mennen Ayiti sou ray devlopman, ebyen fòk li gen yon ekip ki prè, ki aksepte pou l soufri e pou l mouri pou li. Grenadye alaso, sa ki mouri zafè a yo, Edwin D'Haiti, pou pati mouv, Mouvman Inifye dè Ayisyen Vivan an Ayiti e aletranje. Mouvman k ap kole pyese tout Ayisyen ki renmen Ayiti ki toupatou. Mouvman k ap chèche kole pyese tout Ayisyen ki toupatou. Grenadye alaso, sa ki mouri zafè yo, jounen jodi a, revolisyon an, fò l fèt tout bon.